Ok chérie, I love you baby. I love you too my love. Ok my love, pa kite kouzin grangou non chérie. Ebyen ok, m ap fè sa cheri a. Mèsi anpil. Ok, pa gen pwoblèm baby. Alright baby. Bye. Bye. Ok baby. Hey, ou pa nan stupid sa ankò tande. Kòman sa? Ki tenten sa? Hey, ou pa vin fè m a mari m divize nan kay la non. Kòman sa? Wè gon soumoun w ap vann. Ou pa tande li di w pou ban m manje, pou ban m kabann pou m kouche? Of course li di m ba w manje bòbò men li pa di m pou m ba w fanm. Mezanmi kot Dadi di m li kanpe la? M pa ka fouti wè kote l ye non. M pa wè l. M pa wè l. Mwen wi. Men mwen. Kote kous? Kote? Eh, eh! Men kouzen, men kouzen, men kouzen. Kòman w ye menm? Kòman w ye menm kouzin? Sa pa twò pli mal? Sa pa lontan, kòman w ye? Nou pa pli mal non. Wi, kouzen. Kouzen mari m. Oh, ok, ok. Kouzen mari m, men li vin chèche m ankò. E vre? Ebyen ou pa pran bèg la non, pran bèg la kous. Tèlman twò kontan cheri, m te anvi wè w kouzin. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ale, ale. Sa w genyen? Kouzen w vre? Kouzen mari m vre. Ann ale. Ann ale non kouzen. M pa konprann sa misye fè m la non. M pral anbrase misye, misye pouse m al anbrase kouzen. Ou kwè sa m te ka konprann nèg sa? Epi m wè misye manyen mouda kouzin. M pa kwè sa m te ka panse a li non. Paske li gen dwa te anvi wè kouzin li, li manyen mouda l. M p ap pale. Mesye o! Kouman sa fè rive m menm? M leve maten m pa wè de boul grenn mwen. Kòman sa fè rive? Pinga e ti fanm lòt bò a ki fè m travay sa non mesye. Li te di m konsa ke si m pou sa m fè l la, l ap fè m peye sa. Kouman sa fè rive m? La kounye a m pa konn si boul grenn mwen wo, si boul grenn mwen ba. Kounye a la pou m s on gason, pou m pa wè boul grenn mwen. Kounye a la kisa pou m fè Jezi? Pou m met tèt mwen nan kòmsi kòm gason. Se ti fanm nan ki fè m travay sa. Se li menm, paske se li ki te di l t ap fè m sa. Kouz, kòman sa te ye menm? Di m kòman sa, kòman vwayaj la te ye, pakou a? Cheri, m p ap ba w manti. Yo manke vyole m Kolonbi. Kòman yo manke vyole w la? Oh oh! Sa k fè sa? Gon vwaye nèg ki debake sou nou anba raje sa, yo pran tout sa nou genyen. Gade, yo vyole fanm yo. Bon mwen menm, mwen menm. Non, pa masisi, sa vle di vòlè ki manke fè sa. Yo manke vyole m. Yo manke vyole m. On ti kras ki rete. Bon nèg menm lè li fin pran m, li fin retire pantalon sou mwen. Se on ti kras ki rete. Oh, yo t ap vòlè valiz ou? Lè li mete, kounye a la, ou konnen m pa benyen kouz. Wi. Devan m vin pa twò sèk. Kounye a la, li vin twouve sa twò pat, li bay sa vag. Enben, yo t ap fè masisi avè w? Yo t ap fè masisi avè m, wi, kouz. Oh, oh. Kounye a kouz ou. Enben, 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 m ale, m bay manje. Gen manje lakay la, kouz? Non, non. Enben, ok. Start machin nan, start machin nan. Start machin nan, non. Start machin nan. Ou abitye a fredi a? Wi. Bon, fredi a gen la, m pa ba w manti. Hey, hey! Kouzin an, kouzin an byen jwe. Ki kote li t anvi wè m? Li t anvi wè m, li t anvi. Bon fanmi, bon fanmi. Li t anvi wè m. Bon fanmi. gwo jera pou ki ta fè m jwenn yon ongan la pou ta ede m ak bagay sa. Paske fòk m rekipere grenn mwen, m pa ka kite semèn nan fini. Tifi sa se yon malfektè li ye menm. Paske kouman fi ayisyèn ye konsa pou malfektè konsa menm? Pou tifi a di m konsa ke l ap fè m sa, l fè m sa vre. Si E pa gwo jera sa. Gwo jera! Gwo jera! Yo! Kòman sa menm? Sa fè lontan wi menn. Sandra ap mande pou ou wi menn. Sandra frè, pou sa tifi sa fè m menm? Bon kisa l fè w la? Bon chak jou mwen avè l, mwen pès moun pa ka wè w nan katye a paske se lakay Sandra w rete. Monchè ann al chita andedan pou n ka pale. M vin esplike w sa tifi sa fè m menm. Sa frèt wi. Kèt, mesye, gad kote dòmi t ap pati avè m non, mesye. Lè m sot nan tchòk la la, mesye, fatig ap kraze m nèt wi la. Sonje madanm mwen, m sot ap fè yon ti revelasyon la a madanm nan m ap panse. Pa bèl bagay mesye, lè w gen yon madanm ki renmen w, ou fè madanm nan konfyans, e l fè w konfyans tou. Ou menm kòmè sa a, gade, se Bondye ki te sere l mwen. Konnen manman li pa konnen jan m renmen l. Oh, kote m ap pale a mesye men kòmè a rele m wi. Mwen fò m bay kòmè sa 20 000 dola nan kòb m sot fè nan vwayaj la la. Baby. Hello. Cheri a. Kòman w ye baby? Ah, m anfòm wi cheri. Ou konnen fatig, ou konnen nèg ap travay di la, 14 awa pa jou, yo di nan men nou, ou konprann? Kòman w ye baby? Men sa k pase baby, epa w pa janm antre, ou konnen m anvi wè w, ou manke m. Fatig baby, ou konnen nèg ap frape di nan tchòk la la, bagay sa yo, ou konprann? M te Washington. Ou konprann? Yeah. Ok, m ap antre, m ap antre, si m pa antre aswè, m ap antre demen swa cheri. M sonje w baby, kòman w ye cheri? M byen kontan ke m kwaze ansanm avè w la menn. Yè aprè midi menn, mwen byen pwòp. Ak de boul grenn mwen nan dèyè m menn. Sa w di nou la menn? Monchè sa k pase, ti Sandra di m konsa ke i gon bagay ki fè m l ap fè m peye sa kanmenm. Se leve m leve konsa maten an, m dòmi m leve maten an, m pa wè de boul grenn mwen, m pa konn si l anwo, si l anba. Men genlè isit la gon fim k ap jwe. Bagay serye w ap vin di m la menn. E pa fim non patnè m, se bagay serye wi menn. Se pa fè zo. Monchè e konsa tifi a te malveyan menn. Kisa se son bagay ou te gen ak Sandra la? Se sak fè m wè Sandra jan lap mande pou ou a menn tankou son moun ou pa janm te konn wè. Baby, baby mwen m sonje w tou wi my love. Kilè wap vini la menm? Baby, map vini cheri, map vini cheri, ou konnen, jis, m panse ke map rantre nan semèn. Epi ok cheri, map tann ou baby. Ok cheri, I love you baby. I love you too my love. Ok my love, pa kite kouzen grangou non cheri. Epi ok, map fè sa cheri a, mèsi anpil. Ok, pa gen pwoblèm baby. Alright baby. Ok, bye. Bye. Ok baby. Hey, m pa nan soufrans sa avè w tande. Kòman sa? Ki tenten sa? Hey, ou pa vin fè ma mari m divize nan kay la non. Kòman sa? Mwen gon soumoun w ap vann. Ou pa tande li di w pou ban m manje pou ban m kabann pou m kouche? Of course li di m ba w manje pou w men li pa di m pou m ba w fanm. Kòm m pa konprann ou. Kòman sa? Pou m wè m ap pale moun nan sou ling nan l ap manyen w ap manyen. Ey pa fè m bagay konsa. Pou, genlè w panse se kouzin mwen ye vre. Ebyen wè si w pa poze w m ap fout ou deyò. Kòman sa? M ap fout ou deyò nan kay la. Ey, ou wè, m pa ka pale avè w nan lari. Ann al lakay la pou n al pale. Ann al la. Non, m pa ka kwè sa w ap di a non menn. Se serye wi patnè m. Paske nan moman la menn se grenn nan ki enpòtan. Paske si m pa gen de grenn nan, medam yo gade pou gade m kou m fout je wi patnè m. Paske. Kon w ap di sa menn. Gon nèg bò lòt bò kanal la la menn ki bon bòkò ki ka regle pwoblèm sa. Wè chak nèg ki pèdi boul grenn a yo, li menm ki toujou ede yo jwenn li menm. Depi w gen kòb sou ou, m ap ede w jwenn, m ap ede w mete w an kontak avè l wi. Yeah, m ap jwenn ti kòb paske priyorite m la se fò m jwenn de boul grenn mwen paske pou gen fi nan moman la fò pou gen yon fi fò gen de boul grenn nan men w paske si w pa gen tou pap ka. Sa vle di ou pa gen boul grenn sou ou la non? Non, m san grenn. M san grenn. Ki blag w ap fè? W ap ri mwen ou pa nan plas mwen. Ou nan gwo koze avèk Sandra? Anben Sandra menm ap fini avè w tou. E konsa l ye patnè m, sa ke depi moun nan la fò l fè w mechanste, konsa fi a ye menm, fò l fè w mechanste, sa se gwo mechanste sa rele menm. M pap fè l mal, m pa ka panse mal pou li paske nou te ansanm kanmenm. M pa ka. Apa manzè panse e kouzin mwen ye? Tonnè kraze m si manzè pa poze m ap di mari m pa kouzen l vre, se ex li m ye. E vre? Talè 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 sa nap fè konsa guys hein nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la hein silvouplè abòne a chanèl la klike sou ti ba wouj sa mezanmi klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi abòne abòne mezanmi abòne a chanèl la ou konprann m renmen nou e pou nou nap travay I love ya.